Hello, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pral montre nou kijan mwen fè on ti resèt pasta avèk vyann poul. Pou nou kòmanse, n ap bezwen on ti zonyon rache, mwen gen on ti lay rache tou, mwen gen piman dous, mwen gen koulè wouj la, koulè vè la, n ap bezwen 2 gwo kiyè bè, mwen gen on ti pèsi fre, n ap itilize fèy ki rele bazil la tou, nou ka wè non an, ok. N ap itilize on ti lwil, mwen gen tete poul la mwen deja rache e mwen netwaye l a sitwon. N ap itilize on ti pasta, sa se 4 tas pasta. Mwen gen sa ki rele Slap Your Mama. Si nou pa gen sa, m toujou di nou, nou ka annik itilize pwav avèk sèl. Mwen gen sizonnen ki rele italyen an. N ap itilize on ti kiyè poud lay, on ti kiyè poud zonyon. N ap itilize on ti paprika ladan tou. Si nou pa gen half and half la, nou mèt itilize lèt nan resèt nou an. Epi mwen gen fwomaj mwen pral itilize. Fwomaj sa, se yon fwomaj ki rele Gouda. Men nou mèt itilize nenpòt fwomaj blan nou vle. E m ap itilize fwomaj ki rele mozzarella tou. E sa tou, mwen gen on tomat yo seche. Li nan on ti bokal ki gen lwil ladan. An anglè, li rele sun dried tomatoes, men nou ka jwenn li nan nenpòt makèt. Apre sa, n ap itilize pwav avèk sèl, avèk dlo pou nou ka bouyi pasta. Silvouplè, pa bliye tcheke anba videyo sa kote mwen mete tout lis engredyan mwen itilize pou m fè resèt sa. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, nou pral marine tete poul la. Mwen pa chonje si m te di nou sa se 2 tete poul m ap itilize. Mete on ti sèl ladan. M ap mete on ti pwav. M ap mete on ti sa k rele Slap Your Mama. M ap itilize an total on ti kiyè nan chak, men pou m marine vyann nan, se demi ti kiyè m ap itilize, lòt demi an n ap konsève l pou nou ka mete nan sòs la. Malgre m p ap mezire, men mwen konnen se demi m ap itilize, ok? Poud lay la, poud zonyon an avè italyen an. Sa m ap bat, m pa mete anpil. Avè mwen renmen itilize on ti paprika pou koulè. N ap marine yo ansanm. Lè m fin fè sa, mwen pral mete sa nan frijidè a pou 30 minit, oswa pou inèdtan, pou l ka byen marine. Kounye a nou pral kòmanse kwit pasta. Mwen mete dlo pou m kwit pasta, dlo a gentan bouyi. E anvan w mete pasta, li enpòtan pou mete yon ti sèl pou dlo a ka gen bon sèl, pou pasta ka gen gou anvan nou mete l nan sòs la. Ok? Men, atansyon pou pa fè dlo a sale, paske pa pasta sale n ap chache, se pasta ki gen bon ti flavor. Tande? By the way, guys, if you are an English speaker and watching this video, I do have this recipe in my English channel. My English channel name is La Miss O. Go ahead and check out that channel. I will leave the link in the description box for you guys to check the channel. Kounye a m ap kite l bouyi, men gon ti teknik mwen itilize, si w mete on kiyè bwa sou tèt li, li p ap bouyi moute, li p ap sal fou a. M ap kite l bouyi kwit jiskase pasta fin kwit, men pa kite pasta lage twòp, pa kite l twòp kwit. Kreyòl la malouk maten an, mezanmi. Pasta fin kwit, kounye a mwen pran yon lòt chodyè, mete on ti lwil ladan, men pa anpil. Pou nou ka, bon, mete on ti kal ladan toujou pou nou ka ba vyann nan on ti koulè. M ap pran vyann nan, m ap mete l. Bat pou tout vyann nan ka pran koulè. Men poko vire l, kite l pou yon 2 minit anvan nou vire l, l ap pi fasil pou nou vire l san l pa kole twòp nan chodyè a. Si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat tou. E mwen sou Pinterest tou. M ap kite tout lyen e social media m yo anba videyo a pou n al swiv mwen, silvouplè. Mèsi davans. Apre 5, 6 minit, kounye a vyann poul la gentan vin gen koulè mwen vle l genyen an. Mwen montre nou. Nou pa bezwen enkyete paske nou pral kite l kontinye kwit nan sòs la lè nou fè sòs pasta. Kounye a sa mwen pral fè, m ap mete sa sou kote. Kounye a mwen pral pran bè a, mwen mete bè a, m ap mete yon ti lwil tou piti ankò. W ap pran zonyon an pou nou ka fri zonyon an a tout lay la, a tout piman dous la. Nou pral fri sa yo pou kèlke minit pou zonyon an a tout lay la ka swe. 2, 3 minit. Kounye a w ap pran tomat chèch la, mwen rache l a tout ti lwil ki te vin avè l nan bokal la. Mwen itilize 4 bout nan tomat chèch la pou m rache l. M ap fri l ansanm avèk zonyon an. M ap fè sa pou on 2 minit anvan mwen mete krèm nan ladan. Kounye a li lè pou nou mete krèm nan. Jan m di nou an, si nou pa gen krèm sa, se lèt nou genyen, nou mèt itilize lèt. M ap mete tout. Sa se on pint. Nou ka wè mezi a, m pa konn ki jan yo di pint an kreyòl, men nou ka wè mezi a. Bwase l. Mwen deja konnen l pa gen anpil sèl ladan li. M ap mete seasoning sa yo tou. Jan m te di nou an nan kòmansman, se total on ti kiyè. Kounye a m ap mete lòt demi ti kiyè a. Ok. Si nou poko abone avèk chanèl la, silvouplè abone avèk chanèl la. Pa bliye tcheke ti klòch la. E si nou klike klòch la, l ap posib pou nou ka konnen chak kon mwen lage videyo. Ok. M ap mete Slap Your Mama, paske Slap Your Mama gen yon ti gou piman ladan, e li gen ti sèl ladan tou. Mwen renmen poud epis sa anpil. N ap mete yon ti pwav. E n ap mete yon ti sèl ladan. Bwase tout bagay anpi ansanm, goute l. M ap kite l fè yon ti bouyi, annapre n ap mete vyann nan ladan ankò. Apre 2, 3 minit, m ap pran vyann nan, mete l ladan, kite l fè yon ti konsonmen pou 5 minit. Annapre, n ap mete pasta avèk tout fwomaj la ladan. Men m ap goute l ankò pou m konnen si sèl la bon. Byen gou. Kounye a m ap kite l pou l fè yon bon ti konsonmen pou yon bon 5 minit. Annapre, jan m di nou an, n ap mete pasta. Kounye a n ap pran pasta nou mete. Mwen te gentan koule pasta, retire dlo pasta. N ap melanje l avèk sòs la. Ok. Bagay la gentan santi bon lè m di nou an. M ap desann dife a tou, mete l sou medium. Pou l pa vin twò chèch nan men m. M ap pran fwomaj la. M gentan melanje toulede fwomaj yo ansanm. Mwen itilize yon bò nan fwomaj e nan fwomaj gouda. Mwen graje l. Melanje l ansanm. Sa. Sa nou pa bezwen mete l anba fou paske sa li bon nèt. Bazil la, mwen rache l, fèy bazil la, mete l ladan tou. Kounye a, melanje tout bagay. Apre m fin byen melanje l, m ap kite l sou fou a pou 2, 3 minit. Annapre, m ap vin retounen montre nou kijan mwen mete l nan pla. Resèt la fini. Mezanmi, gen bagay. Bagay la bèl. Si nou vle sa fè gratine menm, nou ka mete l nan yon lòt veso, mete l anba fou, simen fwomaj sou tèt li. Men, m mèt di nou, a resèt sa, nou pa bezwen fè sa, paske bagay la gou. Kounye a, m ap pran sa m pral manje a, mete l nan yon bòl pou m separe. Ok. Kantite ou vle manje. Nou wè l? Sa m pral fè apre sa, m ap pran yon ti pèsi fre, lage sou li. M ap pran bazil la, yon ti fèy bazil mwen te koupe, wè, mete l sou kote. Sa ou pa ka di m se pa pi bèl manje, pase gen restoran ki pa menm ka ba w bèl manje konsa. Ok? E mwen pral goute l. Malerezman m pa gen fouchèt, ban m pran fouchèt. Eskize m, eskize m. Mwen pral goute l. M ap pran yon bout vyann avè l. Men pa nou. Mwen, m te deja konnen li bon. M renmen gou fwomaj gouda ba li a. Ah, tout bagay yo bon. M ta swete nou eseye resèt sa. Silvouplè, kite yon kòmantè anba pou mwen. Fè m konnen si w se yon moun ki renmen pasta. Ba videyo a yon pous up. Epi tou, silvouplè, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Sa t ap fè m kontan anpil. M ap apresye sa. Apre sa, mèsi paske nou gade videyo a. I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.